Jen se sòlstis la y ap selebre. E yo di w fèt Sen Jan Batis la, se 24 jen tou, men se pa kesyon Sen Jan Batis k ap regle vre. Se yon kesyon limyè moun yo ap travay. Se afè limyè y ap jere. Ok? Paske lè sa a moun konn janbe limyè, travèse limyè, eksetera. Ok? E sa k fè w wè, franmason an toujou gen limyè l ki limen jou sa a, sa nou rele Bwa Sen Jan an. Ok? Yo fè dife yo. Legliz katolik vin entèdi sa aprè kèk tan. Se fò n di byen legliz katolik. Nou se yon legliz nou renmen, nou toujou konn al ladan l. Li gen anpil fòs ladan l, men gen anpil bagay li kenbe sekrè. Etanke òm mistik, ezoterik, fò n di l. Donk, e ou di legliz katolik kont Bwa Sen Jan? Wi, yo kont li, paske, wi, yo kont li. E sa k fè yon franmason gen dwa pa twò kole avèk yon prèt. Men tou de gen de grenn fòs. Tou de gen grenn fòs, men prèt la gen anpil kapasite. Si l ta konnen, paske pa rapò a ve de chastete yo di l fè a, pou l pa pran fanm, sa vle di pou l pa bay semans li, si l ta konn sa l ta dwe fè, li te ka fè anpil mirak. E tout fòs yon gason se nan spèm ni li ye, nan semans lan li ye. Donk, si w Si w bezwen fò mistikman, pou w parèt briye, kote w parèt, tout movèzespri pran tonbe, pran 7 jou, pa fè bagay. Benyen, pa manje vyann, pa gen rapò seksyèl, pa fè laponpon. Fè tout afè w kòrèk. Limen, limen ansanm. Limen balèn. Priye pou wè yo rele w la, yon move nanm parèt pou lonje men sou li, pou wè se pa pou li pa santi dife ap plonje sou li paske w an eta. Souvan gen de bagay nou konn bezwen fè, nou pa an eta pou n fè. Fò n mete n an eta tou. Donk, relasyon avèk fi se. Non, afè fi a. Yon gwo pwoblèm. Se yon pwazon li ye menm. Donk, se yon, m eskize m si m di sa, fi a, souvan yo konn di se yon mal nesesè. Poukisa? Paske sonje byen fi a, se yon èd li ye. Lè m di èd la, m pa di pou gason al bat, paske mwen m renmen fi, paske manman m se yon fi. E mètrès mwen se yon fanm ke l ye. La Mater, Ishtar Gaïa. La Vierge Noire, ki di nan liv Kantik Kantik la, Je suis noire, mais je suis belle, c'est le soleil qui m'a brûlée. Danntò! Se li menm ki mètrès mwen. M renmen l anpil, m renmen fanm. Men, sonje se Adam ki te mande pou ke yo te ba l Èv, Isha, apre li te fin pa t gen rapò ak Lilith. E yo te pran yon kòt bò li, yo te fè Èv, Isha, li di w, w ap rele Isha, ki sinifi sòti de lòm. E Adan se pa non moun, n ap di sa pou listwa, se pa non moun Adan ye. Adan sòti nan mo ebre Adama, ki sinifi sortir de la terre. Ok. Ok, sortir de la terre. Sa vle di se avèk lajil, YHWH, Yod He Vo He. Yahweh Dye te pran, li fè yon bout tonton epi li soufle nan narin li, li vin fè yon èt vivan, li rele l Adama, ki sinifi sortir de la terre, d'où le mot Adam ou Adam. Epi pral fè Isha, ki pral soti nan lòm nan, ke li pral retire, ki pral rele l Isha, ki sinifi sortir de l'homme. Donk, ni non Èv la, ni non Adam nan, e pa non moun antanke tèl ke li ye vre. Ok. Dakò? Li trè enpòtan pou moun yo konn sa, paske nou nan yon gran chanèl. Anfèt, Adan te rele Adan. Yo rele l Adan, men non an sinifi sortir de la terre. Sa vle di se pa yon non kòmsi moun nan konnen egzakteman e se yon non nan yon sans bagay. Non. Sa vle di se sortir de la terre. Isha se sortir de. Wi, li te gen yon sinifikasyon. Li gen yon sinifikasyon. Ou konprann? Donk se sa se e sa k fè yon moun pa bay pitit ou non nenpòt ki jan. Ou pa ba l nenpòt non. Yeah, men la Bib la tou yo pa mansyone Lilith la. Non, e pa tout bagay Bib la di. E m ap envite moun yo al li Bib la menm yo menm, pou yo konnen e pa tout bagay y ap jwenn nan Bib la. Se nan dènye chapit liv Jan an, dènye vèsè a. E l di, si yo ta pran pou yo mete tout detay ki sa Jezi te fè, Jezi sèlman, pa gen moun ki t ap ka pote liv sa a. Sa vle di sa nou gen la se yon ekstrè li ye. Gen 1 Korentyen, gen 2 Korentyen, gen 3 Korentyen. Ok, men nou gen 2. Nou pa gen 3 Korentyen an non, e 2 Korentyen nou genyen. Gen yon liv yo di yo pa t janm met nan Labib la. Gon valè liv yo pa janm mete. Gen Levanjil selon Jida yo jwenn la. Jida tou? Selon Mari Madlèn. Oh oh. Wi, yo fèk jwenn levanjil sa yo. Moun sa yo te ekri tou. Ok. Yo te ekri. Men yo te nan de woulo, moun yo pa jwenn yo lè yo t ap fè Bib la. Lè yon moun rete ou di Bib la gen 66 liv, ou nan manti. Se sa k fè Bib katolik la pa gen 66 liv sèlman. Li gen lòt levanjil ki la toujou pou yo jwenn. Sètadi ke gen de bagay, pa tout bagay Bib la ap di. Lilit la l pa di l. Lè l di w konsa, e Èv te gen de pitit. Kayen epi Abèl. Abèl. Li di w, Kayen touye Abèl. Apre sa, l vin di w, Kayen ale nan peyi Nòd. Lè l rive la, l jwenn fi. Li pran fi, li marye, l fè pitit. Kote l jwenn moun sa a? Epoutan, Bib la te pale w ke de de moun, kounye a, yo rete twa moun. Si Adan te, anfèt, si Adan se papa Èv se madanm. Yo te fè de pitit. Yo fè de pitit. Donk, si yo pa janm mansyone li te fè fi. Enben, vwala. Ò, l ale nan peyi Nòd, li jwenn fi, fè pitit. Kote l jwenn? Petèt tou, se paske nan moman sa a, yo pa t tèlman bay fi twòp enpòtans, yo pa t site non yo. Non, men se pa Yo pa t mansyone yo. Non, non, se pa, non, se pa sa. Se pa sa, yo pa mansyone. Mentnan, fò yo ta di egzakteman pitit sa yo. Fò yo ta di, paske se lwen wi yo di l t ale. E pa kote jaden Edenn nan te ye a, se kote moun yo te ye a non. Se lwen wi, paske Letènèl te di l fò l pati, kite, ale byen lwen. Men l te di pèsonn moun pa met men sou li, pèsonn moun sa yo ki moun yo te ye? Donk te gen lòt moun lòt kote? Te gen moun, sètènman. Se la Bib la. Donk Adan ak Èv pa t fè sèlman Kayen epi Abèl? Non, non, jamè. Jamè. Se sa k fè Bib la pa di w tout bagay. Gen de bagay ou bezwen konnen, paske se la ptit istwa k pral di w li, w ap konnen l. Ou konprann? Donk, Bib sa yo gen nan men w nan, li pa konplè. Fò moun yo konnen Bib yo gen nan men yo a pa konplè. Yeah, yeah. Ou konprann? Li pa konplè. Sa k fè lè yon moun ap di w yon bagay, pa kouri di moun nan sa l di a e manti, paske Bib ou gen nan men w nan pa konplè. Se yon liv a tou moman. Yo refè, yo refè, yo refè jiskaske yo ba w sa yo ba w la. E gen bagay yo ajoute ladan l tou, gen bagay yo retire.